Yon gran bonswa, yon gran salitasyon avèk chak grenn moun ki anndan plen kominal Losmina. Jodi a se dimanch li ye mezanmi. Yon bèl randevou, yon bèl match foutbòl. Deja n ap salye chak grenn moun ki gentan ap swiv nou mezanmi, ki ap swiv kòman sa pral ye. N ap voye yon gwo gwo bout tonton remèsiman pou lidè fotografi ki mete nou anlè. Epi n ap salye Gou Kreyòl, mesye ki pa janm bouke, ki pa janm dekouraje ansanm avèk nou. Pa bliye jodi a nou pral asiste avèk yon bèl match foutbòl, se yon demi final ki pral opoze, ann di ekip Flèch Rapid lan vs ekip Leonès lan mezanmi. Nou gen ekip ann di Leonès lan ki pral kanpe avèk yon sistèm 4 2 3 1, epi nou gen ekip ann di Flèch Rapid lan ki pral jwe nan yon fòmasyon nòmal ki se 4 3 3. E nou salye tout moun epi nou di w mezanmi vini enjoy ansanm avèk nou. Gen anpil bagay ki pral fèt nan lakou Losmina jodi an. Enjoy, pran plezi ansanm avèk nou. N ap tounen talè, boul la pral kòmanse. Sifle, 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 sifle.